Devan wout la, e lakou a l pase non wout. Sè Sonia? Sè Sonia? A ou pa reponn? Oh, oh, sa k te gen nan la? M gentan pa ka rele w la sè Sonia? Ah, lè sè Sonia. Kounye a la sè Sonia. Oh, ou t ap lave? M t ap lave. Eh! Gon bagay, e sèl mwen k konn, e sèl mwen k konn bagay sa. E sèl mwen k konnen, e m poko di moun sa non menm. M poko pale pawòl la non. M gen pou m al pale l. Ou wè m vin la, ou wè m salye w la, ou fè kòmsi ou pa reponn. Mwen m pa gen pwoblèm mwen menm. M konn tout bagay nou isi mwen menm. M konn tout dosye nou. M konn tout sa n ap fè. Sè Sonia, ou pran pòz ou bon moun, se lamò pa bon moun. Kòman ou fè sa? Oh! 3 mari ou gen la nan zòn nan la wi, sèl grenn ou menm wi. Ay, manti w ap bay. Mwen menm, kote m jwenn 3 mari sa? M pa gen okenn mwen menm frè. Hein? Manti w ap bay. M pa vle di m pa vle di m vin lakay ou m fè manti sou ou. Wi, se manti w ap bay. M pa gen. Ou pa renmen mari gason? Wilbert, sèl Wilbert ki la. Oh, oh. Ou pa renmen Ti Joseph? Non, mwen menm. Ou pa renmen Ti Joseph? Ti Joseph la. Ah, mwen swa pandan m ap sot achte yon balèn. E pa pè m te pè non, kòmsi m ap avanse tou piti nan fènwa kon m wè de moun kanpe. Lè m parèt, oh, m wè ou menm a Ti Joseph. Ah, eh, Wilbert, Ti Joseph, a gentan fè de. Kiyès Ti Joseph la? Ou pa konn Ti Joseph? M pa konn moun sa mwen. Ou pa t ap ka konnen l. M pa konnen. E apre sa ankò, m wè ap lave, m wè ap lave pou ou. Pou patnè ki rete devan la. Belo. M wè ap lave pou Belo, a gentan fè 3. Ay sèl grenn ou menm. Sèl grenn ou menm ou gen 3 mari. Sanble w asid batri pou m ba ou pou m fè w kite tripotay pou m touye w. Ah, ebyen si w ka fè m kite tripotay ou nan bagay yo vre. Ou nan bagay yo vre. Mwen menm m konn bay manti. E timoun m ye wi, timoun konn bay manti. Timoun ou menm ou pa timoun ou tripotay twòp. Timoun konn bay manti. E timoun ou. Timoun konn. Tripotay twòp. Timoun konn bay manti. Sa e moun k ap fè tripotay nan zòn nan la, lè yo tande m ap pale la. M poko esplike yo moun nan zòn nan non. Nan zòn nan la sèlman m rete m mal di sa wi. Men menm, bon. A m te gentan wè w. M te gentan wè w e moun nan zòn yo konnen m p ap bay manti. Ban m di w yon bagay, sa vle di si w wè yon moun ap pale avèk yon moun, e mari moun nan pou l gentan ye konsa? Oh! An men kisa l ye pou ou? Lannwit, n ap pale lannwit, n ap pale lannwit. Apre sa, kòm Wilbert mwen m te gentan konn afich la, m te gentan konn wè Wilbert, m te vin la m te wè Wilbert ap manje. Ou wè sa m di w? Men lòt la w ap pale lan fè nwa. A di kòmsi ou bezwen kòb 1, ou bezwen kòb 2, ou bezwen kòb 3. Oh! Sa vle di sa la pou al mache pou al di sa la nan zòn nan la? Non mwen menm, bon, si m konn bagay la, m pa ka, si m pa ka kenbe ankò. Si m pa ka kenbe ankò, fò m di moun yo sa pou moun yo konnen tou. Fò moun yo konnen tou. Kòman m fè e sèl mwen menm k ap konnen an? M pa egoyis menm. M pa renmen tout pou kò m. M pa egoyis, m pa renmen tout pou kò m. Kounye a m pral kenbe l pou kò m. M pral kenbe l pou kò m. Wa chache yon mikwo pou ka di sa pi byen. Wa pale nan mikwo. Mwen sa m pral di yo sa la menm wi. Sa la pou al di sa nan zòn nan la. Sa m gen m pa sa m gen m pa pral di l la. M ap peye w pou pral di sa tande. M te voye w al gen 1, 2, 3. An Belo ban m la yon ti rad pou li, pou nou ap mache di sa, m tande Joseph, m pa menm afè Joseph la m pa konnen. Ou pa konnen? Non, m ap peye w wi, m ap ba w ti kòb pou pa di sa. Ebyen, bon pa konnen w ap peye m pou m pa di sa. Non, ou konnen dyòl e kòv ou genyen. Ou pa al mache di sa. Men m pa vle pou moun konnen sa. M gon ti kòb la m ap ba ou li. Hein? M ap gon ti kòb la m ap ba ou. Men ni wi dyòl kòv ou. Ou pa al mache di sa. Non! 50 dola m ba ou. Talè, talè, talè. Talè. Mwen, ban mwen la poko di anyen. Mwen, ban m di w bagay. Menm si yon moun pa egoyis, depi m gen pawòl la m pap ka kenbe l pou kò m. Ou ban mwen l, ou ban m. E 50 dola ou te bezwen fè? M ba w 50 dola. Non, ou pa byen di anyen, ou pa byen, moun pa byen konn konbyen kòb ou ban mwen, men m pa ka viv egoyis. Visye. Gon bagay wè, wè, tande sa m ba di w la. Nan tan n ap viv la, la gon bagay ki rele viv ansanm. Wi, viv ansanm. Non, men viv ansanm nan kisa l ye? Se depi m gentan konn pawòl la, tout moun nan zòn nan ap konnen l. Oh! Koze k gen isi? Koze isi yo?